Bondye beni w madam, kòman w ye, kòman w pase jou yo? Mwen kwè avèk Jezi ou anfòm. Mwen menm pa la gras de Dye m trè byen. Maten an la m te gen randevou lopital, m antre lakay mwen avèk yon kè kontan. Paske m sonje mwa dènye mwen te al lopital, doktè yo t ap rele anmwe pou mwen di m konsa mwen fè sik. Doktè yo t ap rele anmwe, yo t ap di m konsa sik la twò move sou mwen. Paske nan laj mwen ye a, paske sik la pa ta sipoze, sik la pa ta sipoze bat konsa. Kounye a la epi pandan mwen te sou nèt la, mwen t al sou TikTok epi m te tonbe sou videyo ou. Epi mwen te kontakte ou, mwen te jwenn pwodui sa. Mwen te achte 2 sèl pwodui nan men w, se emoyin nan avèk pwodui sa. M fè videyo sa. M te achte li. Depi m te fin bwè l, depi m te fin jwenn li, m te òde li, m t ap bwè l. Enben, jodi a la a, m antre lakay mwen avèk yon kè kontan. Paske doktè yo te konn ap rele m, menm lè m pa al lopital, yo te konn ap rele m nan telefòn. Y ap di m men kòman pou m manje, men kòman m sipoze pran medikaman yo. Paske m se yon, laj mwen twò piti pou sik la move sou mwen konsa. Enben jodi a la mwen t ale la lopital la, depi m rive lopital la tout doktè yo ap di m, oh congratulation, congratulation. Kounye a nan nivo nou te bezwen sik ou a li vrèman egzakteman sa. M di Seyè a mèsi premyèman. E m di w mèsi tou paske w te dakò pou te lage videyo sa a sou TikTok ke mwen menm m te twouve l. E m ta swete yon moun ki ap gade videyo yo, swa sou YouTube oubyen sou TikTok, sou Facebook, yo pa bezwen pran sa a la lejè, kèlkeswa pwodui a, depi se pwodui natirèl, li vrèman efikas. Mwen menm se pa t sou Amazon m te tcheke l, men m te tcheke l sou TikTok, madam Marie Lafleur t ap fè piblisite a, mwen menm m te kontakte l, m te pran pwodui pa m nan. Enben pwodui pa m nan maten an, ki fè maten an m rantre lakay mwen ak yon kè kontan. Tout doktè yo ap rele m, oh, give me hug, give me five. Sa te fè m kontan. Ou menm k ap gade videyo sa yo, pa neglije pran pa w la. Kèlkeswa maladi ou gen an, depi se pwodui natirèl la, li efikas. Bon, m pa di ou moun pa al lopital. Bondye mete doktè yo aprè li menm, men si w ka, si w gon maladi ou ka pran pwodui natirèl la, jwenn opòtinite pou pran l, eseye pran l. M pa di w pa pran medikaman doktè yo men eseye pran l, li vrèman efikas. Si maten an m ka temwaye sa, wi li vrèman efikas, li vrèman efikas. M beni non Lesenyè pou sa e m di madam nan mèsi paske l te dakò fè videyo lage sou entènèt la, mwen menm m te ka twouve l maten an. Pou Bondye fè maten an m antre avèk yon kè kontan lakay mwen. Bondye beni w madam.